Duclas. Alò, nan videyo sa nou pral wè kòman ou gen dwa ajoute des aplikasyon ki an deyò de mache Shopify la, ok? Nou pral ale sou yon sit entènèt ke m konnen trè byen, ki fè de trè bòn aplikasyon, ki rele BTKing. Bitiking, ok? Nou pral ale sou Bitiking, nou pral chwazi de twa aplikasyon pou boutik nou an, pa egzanp. Si pa egzanp, mwen pran, n ap pran aplikasyon ki gratis, hein, Happy Email, donk n ap pran aplikasyon sa, pa egzanp. La, 2 secondes, get it for free, wi, n ap di wi. N ap klike sou li, dakò. E la, mande w, pa egzanp, pou ajoute des informations. Etan done ke ou menm ou gen boutik Shopify ou deja, olye w klike sou sign up, w ap klike sou sign in here. Donk, w ap antre, w ap klike la pou ka antre enfòmasyon boutik Shopify ou an, pa egzanp, ok, deja monte, se Emma Gifts. Nou chwazi aplikasyon ki se Happy Email, nou fè sign in, dakò. Nou pral wè kòman sa pral parèt sou Shopify. 2 secondes, les gens, ça travaille. Je suis désolé, hein, pour le signal, je sais pas ce qui se passe, mais bon, c'est pas du tout rapide. 2 secondes, 2 secondes, 2 secondes. J'essaie vraiment de combler le vide en vous parlant. Attends, ok, boum, ok, la c'est tombé. La, pa egzanp, ou nan back office aplikasyon kote ke ou pral, kòm te ka di sa, parametre aplikasyon. Men nou menm nou prale la, nou pral fè rafrechi paj lan. Dakò. 2 secondes. Vwala, aplikasyon li deja la. Sinon, nou pral chwazi yon lòt aplikasyon, nou pral ale nan Bitiking ankò. Attends 2 secondes, hein, les gens, nou pral pran yon lòt aplikasyon. Apps. Nou pral pran pa egzanp, disons, countdown card. Se lè w tande m ap eseye pale anglè konsa, anglè m trè pa bon. Si m nan konvèsasyon, sa va ankò, men bon. N ap fè menm bagay lan, sign in. Ok, nou klike sou sign in. Come on, man. Ok, pa egzanp la, nou potko gen aplikasyon sa. Premye aplikasyon nou te gen deja, se petèt sa paj sa pa t parèt. Kounye a, paj sa parèt, ou pral wè la l make unlisted. Sa vle di se yon aplikasyon ki pa liste nan mache Shopify lan. Dakò? Se poutèt sa ou pral wè l ap make install unlisted app. Donk, aprè l ap ba w de twa enfòmasyon, jan m di nou an, sou aplikasyon an. Ok, Shopify hasn't reviewed this app. Be sure to trust the developer before you install it. Shopify ba w sa yo rele des avertissements, ozamdolan, men, en fait, le truc vite fait, hein, vite fait, yo te sou Shopify. M pa konn kisa k pase entre Shopify e yo, yo sòti sou mache Shopify la, ozamdolan, men se des applications ki sûr ke anpil moun konnen e ke mwen menm te konn itilize anpil, paske yo gen de très bonnes applications, hein. Men se yon egzanp mwen ba w, di si pa egzanp ou al pran lòt aplikasyon ki an deyò de Shopify, fòk ou pote atansyon a tout sa. Shopify ap di w egzakteman kòman aplikasyon pral aji nan boutik ou an. Lè w fin gade si tout bagay parèt nòmal pou ou, epi w di enstale. Epi aplikasyon ap enstale. Epi vwala, donk tout est bon. Donk vwala kòman ou enstale yon aplikasyon ki an deyò de Shopify, ok? De mache aplikasyon Shopify la. Donk se tout sa m te gen pou nan videyo sa, mwen di w a trè vit nan lòt videyo. Pa neglije klike sou lyen an si nou bezwen travay ansanm. Mwen di nou a trè vit. Ale, tcha tcha guys.